Sa k ap fèt, tout moun, sa k ap fèt? Jodi a, videyo jodi a se kòman ke nou kapab itilize Bitcoin pou nou ka, kòman ke nou kapab benefisye de Bitcoin potansyèl, de potansyèl Bitcoin gen pou ofri nou. Nou tout konnen ke m se yon pwoponan de Bitcoin. M toujou ap pale de Bitcoin, kòman ke Bitcoin enpòtan, e kòman ke Bitcoin kapab ede Ayiti, anpil Ayisyen. Petèt, m pa vle pale de an tèm jeneral, men anpil Ayisyen ki vle monte sou Bitcoin, ki vle adopte Bitcoin, yo kapab, Bitcoin ka ede w anpil, anpil, anpil. So, m te fè plizyè videyo edikasyon an tèm de kòman ke yo kapab achte Bitcoin, kòman ke yo kapab itilize Bitcoin, se de bagay konsa, le fondamental de Bitcoin, kòman tout sa. Men videyo kounye a se plis de yon sistèm bankè. Lè m di bankè, anpil moun gen dwa panse yo se sistèm de pou yo vòlè lajan, se de bagay konsa. Men se non, se pa non sistèm bankè sa, se nan sistèm de Bitcoin bankè. Kòman ke, kisa, ki modèl ke m te vin kreye, m wè ki te kapab vrèman benefisye anpil Ayisyen, sitou moun ki nan komès, k ap fè ti biznis. Konnen Ayiti kòman ke nou fonksyone, nou fè ti komès biznis, epi chak semèn, nou peye sòl. E gen yon kesyon de sòl. M konnen e pa tout kote an Ayiti, men gen plizyè kote jan yo fonksyone, si yo fè sòl. Antre nan sòl, chak semèn ou peye, oswa chak samdi ou peye sòl, epi chak moun peye. Pa egzanp, si gen 10 moun, 10 moun bay 100 dola, pa egzanp. Epi, non, pa egzanp, 10 moun an total, epi chak moun bay 100 dola, epi kapab gen anviwon 9 moun bay 100 dola, sa va apeprè 900 dola. Epi lòt moun ki resevwa, an reyalite, li pa bezwen peye, li jis, li k ap resevwa. So, donk, li resevwa 900 dola. Epi, pwochen, a la pwochèn, epi lòt moun nan resevwa. Se prèske tankou sa. M pa kwè si n ap ka wè. E, tankou chak moun peye 100 dola, 100 dola, 100 dola. Epi, moun k ap touche a, jis resevwa, jis kontribye tout, epi yo resevwa, moun nan resevwa 900 dola. Donk, modèl sa, pwoblèm ki vin genyen, se ke lè w vin gade, ou fè tout ane a, w ap fonksyone konsa, ou pa vrèman ekonomize vre, paske dola ayisyen an, li vin prèske pa vo anyen, prèske pa vo anyen a la fen de lane. Ou wè, paske poukisa? Se enflasyon. Kisa enflasyon? Enflasyon se jis lè ke kantite de kòb ki vin an sikilasyon an vin tèlman anpil, yo tèlman enprime lajan, vin fè dola ayisyen pa vo anyen prèske. E se pa sèlman sa, lòt presyon entènasyonal vin kapab koze sa tou. Si tankou pwodiksyon an Ayiti pa vrèman kapab keep up, pa kapab, pa vrèman ka kenbe avèk pwodiksyon entènasyonal, li pa ka vrèman fè vrèman an gran konpetisyon avèk lòt mache entènasyonal yo, dola ayisyen an kapab vrèman devalye. Donk, tout sa ka koz ke dola ayisyen an vrèman pa vo anyen. Donk, lè w wè pri gaz monte, se pa, se jis, e pa pri gaz la ki monte, se jis ke dola ayisyen an pa vo anyen. Donk, de mwa, chak mwa, dola ayisyen pa vo anyen. Donk, se pa jis pri gaz la, se jis ke dola ayisyen an vin ap desann. Donk, ou pa, e moun yo pa vrèman reflechi an tèm de, yo pa wè dola ayisyen an k ap desann, yo jis wè pri gaz la k ap monte. Donk, e poukisa lòt peyi yo pa gen pwoblèm gaz k ap monte? Donk, se jis dola a, se pwoblèm nan, se dola k ap desann. Nou pa vrèman, se dola ayisyen k ap desann, nou pa vrèman reyalize sa. Men, an reyalite, se yon pwoblèm plizyè kote, plizyè sistèm monetè vrèman ap sibi pwoblèm sa, pwoblèm enflasyon an. Donk, menm sistèm monetè ki pi fò nan mond lan, pa egzanp, dola ameriken an, li vrèman li pa vo anyen prèske. Donk, si w ap viv Ozetazini, pri gaz vrèman wo tou. Donk sa se premye, m panse ke se yonn nan premye moman kote ke w wè dola ameriken ap vrèman sibi anpil enflasyon tou. Donk moun yo vrèman nan pwoblèm lòt bò a tou. Ok. Donk kisa ki solisyon an? Ok. Nou deja konnen kisa li ye. Se Bitcoin. E mwen ke, m jis ap ba w yon ide. Donk si tankou ou se yon antreprenè, ou te vle fè yon biznis, oswa keswa ou nan yon peyi, ou ta vle envesti, ou vle ede. Donk, m jis ap ba w yon ide. Donk, mwen menm, se plan ke m ta vle fè sa. Ok. Men ke m jis ap ba w yon ide. Si w vle fè l tou, ou kapab fè l. Donk, si li pa vrèman enpòtan mwen. Donk, keswa moun nan ki vle fè l la, li bon. Donk, e m wè ke gen anpil opòtinite Ayiti. Donk, keswa moun nan kapab ale, vin jis fè biznis. Donk, ki ide li ye? Pa egzanp, nan, m t ap sou, an retounen sou kesyon sòl la. Donk, lè ke chak semèn, chak yon moun, pa egzanp, resevwa 900 dola. Baze sou sistèm ke chak moun bay 100 dola chak semèn. Sa vle di, lè w vin mete 9 moun, an total, li vin fè 900 dola. On egzanp, right? Epi 900 dola, donk sa vle di, moun ki ap touche a, touche 900 dola. Ok? Donk, e si tankou la, pa egzanp, ou ta di, chak moun ki nan sòl la, nan gwoup la, epi ta di, ok, y ap pran chak, nan 100 dola sa yo y ap bay la, chak ap bay la, yo jis pran 10 dola, pa egzanp, 10%, epi yo ta di, ok, y ap depoze l nan yon bank. Oswa y ap di, ok, yo bay yon moun ki pou jis konvèti 10 dola sa yo a Bitcoin. Kounye a, ou di, ok, poukisa w ta fè sa? Ok? Paske Bitcoin, jan w konnen lan, se ke pri Bitcoin nan, se li monte. Chak ane l ap monte. Sa ka rive gen yon ane ke li desann. Gen yon ane desann, li pa vrèman apwouve nan yon ane. Men lè w gade an jeneral, li toujou monte. Diran long peryòd de tan, diran un long période de temps. Eskize m pou franse m. Franse m vrèman terib. Ok. Sa vle di ke, lè ke si w mezire Bitcoin nan, se chak semèn, pa egzanp, chak 9 moun sa yo, oswa chak 10 moun sa yo, mete 10 dola. Ok, 10 dola ayisyen, lè w mete tout 10 moun sa yo, sa vin fè 100 dola ayisyen chak semèn. Ou mete sou Bitcoin. M ta di apeprè, apeprè 10 dola ameriken, ou mete sou Bitcoin. M ka garanti w, nan 1 an oswa 2 zan, kòb sa a gen dwa vin miltipliye pa kenpòt 3, oswa sa ka miltipliye a nenpòt 2 a 3 fwa plis. Lè w vin wè ke sou 1 an, 2 zan. E se sa ki vrèman majik de Bitcoin. E se sa ke mwen ke se potansyèl sa yo m te vle pale de nou lè ke m fè premye videyo m an de Bitcoin. Kòman ke sa ka ede nou. E kounye a w di, ok, se jis, donk se jis 10 dola ou mete chak semèn, kòman sa ka ede? Ou pral di, oh, ok, wi, se, li pa vrèman ka. Donk, pwoblèm ki vin genyen, se ke, gon pwoblèm ke nou pa vrèman ka panse lon tèm, right? Sa vin koz ke vin yon ti jan kritik pou wè, pou reflechi a konbyen kòb ke ou kapab reyalize a lon tèm, right? Paske pifò moun pa vrèman ka reflechi lon tèm. Pa egzanp, si w kalkile sa, right? Pa egzanp, si w mete apeprè nan 1 an, sa m di w la, nan 1 an, sètadi 52 semèn. Ok, so jis ban m yon ti tan, m pral jis fè yon ti kalkil la. Ok, donk sa vle di, sa ke m vle ke m pral fè, bezwen wè, jis pran yon segonn. Ok, sa ke m vle montre nou se ke se potansyèl, le fè ke pri Bitcoin nan, moun pa ka vrèman kreye plis Bitcoin. Ou pa ka fè plis Bitcoin. Keseswa sa w vle fè, keseswa gouvènman nan mond lan, keseswa peyi nan mond lan, yo pa ka fè plis Bitcoin. E plis moun ap bezwen achte Bitcoin. Donk sa vle di, pri a si sèlman li ka monte, li pa ka, li ka desann nan 1 mwa, 5 mwa, 4 mwa. Men o long terme, o long terme, sa pri a ap monte, ap monte. Donk, la, pa egzanp, ann nou di 48 semèn. Ok? 48 semèn, e ou genyen a chak semèn, e gwoup la, gwoup SOL la, e ta di, ok, y ap bay 100 dola. Ok, chak moun bay 10 dola. Right? Ann nou di ke SOL la gen 10 moun. Ok, se yon egzanp. E pa egzanp, 100 dola ayisyen, nou di, lè w kalkile sa, nan 1 an, li va fè 4800 dola ayisyen. 4800 dola ayisyen, epi ou ta di, bon, ok, ann nou di ke avèk le tan, avèk le tan, kòb sa kapab miltipliye pa 2 fwa edmi. Ann nou di 2 fwa edmi, sa vin fè apeprè 12 000. 12 000 dola. 12 000 dola ayisyen. Ok. Donk, lè w vin kalkile sa, sa se prèske i fè yon men SOL pou yon moun. I plis ke yon men SOL pou yon moun. Donk, sa sa vle di? Sa vle di ke nou kapab itilize sa pou nou vrèman retire tèt nou nan anpil pwoblèm. Nan pakèt pwoblèm. Pwoblèm enflasyon. Pwoblèm enflasyon. Anpil moun, m ka agimante avè w ke pwoblèm enflasyon se yon sistèm esklavaj li ye. Pa egzanp, sistèm current monetè ke nou itilize, yon sistèm esklavaj, paske lè w vin gade, chak lè pou itilize kòb la, chak pwoblèm ou vin rive, lè yo ba w dèt, lè, egzanp, lè yo bay ti loan, lè pou peye, yo chaje w yon pakèt enterè. Eskize m pou bri a. Yo chaje w yon pakèt enterè. Pa egzanp, si w pran yon loan nan men yon peyi, peyi a di w men kisa pou fè. Men sa m di w la. Li retire, ou pèdi yon pakèt sovrènte sou desizyon ou kapab fè. Paske se moun nan k ap ba w loan, se moun nan k ap ba w dèt. Men sa m di w la. Donk, se yo, sa yo di w pou fè a, se li pou fè. Men sa m di w la. Donk, sa vle di, ou pa vrèman gen sovrènte vre. Yo di, yon pakèt moun ap pale tenten, yo di, oh, Ayiti pran libète depi an 1804. Ok, wi, se vre, m jis etidye sa yo tou. Men èske nou vrèman lib vre? Ok, donk sa e vrèman kesyon fondamantal la, èske ou vrèman lib vre? Se pa vre. Donk sa vle di, wi, an reyalite, fizikman nou te lib, nou pa nan esklavaj, travay latè, tout seri de bagay konsa, ok, wè, m ka di, well, ok, nou pa, m pa di se yon bon ide, se yon bon ide, se pa sa m vin diskite la. M vle di w ke, wi, fizikman nou pa nan jan de sitiyasyon sa yo. Men, lè w vin gade teknikman, an tèm de sistèm kòb nou, jan nou, sa nou travay pou li. Paske se lajan pou wè fè anvan, lajan pou wè avan. E si, pou wè si ke, si w vrèman lib an tèm de desizyon monetè ou, se lè sa pou wè si ke ou vrèman lib vre. Donk, m pa prale jis twò fon nan bagay sa yo. An nou jis rete sou egzanp sa ke, modèl sa ke m prezante a. Kòman ke ou ka ale nan, pa egzanp, nan ti vil, pa egzanp, yon ti vil an Ayiti, e ou di, ok, m konnen ke, ok, gen 10 moun ki nan SOL sa, m di, ok, chak moun, chak semèn, ban m 10 dola. Ok? E ou pran 10 dola sa, chak semèn, ou konvèti l sou Bitcoin. Ok? Epi chak semèn, epi ou di, men, ou fè yon repò, ou fè yon rapò, ou di, ok, men kantite Bitcoin ke chak moun genyen. Defwa, li gen dwa monte, li gen dwa desann yon ti kal, li gen dwa monte, li gen dwa desann yon ti kal. Men, alafen, chak semèn, ou fè yon rapò de konbyen kòb chak moun genyen nan SOL la, ou transparan ak chak moun. Pa egzanp, e menm si yon moun ta di, bon, ok, m yon ti jan twò pè bay Bitcoin sa, ban m kòb mwen back. Ou di, bon, ok, men, ou retire l, ou gen dwa retire l, ou ka vann Bitcoin nan, epi ou ba moun nan kòb li back. Men, lè Bitcoin vin, pa egzanp, Bitcoin ta monte 2 fwa plis, oswa 3 fwa plis, moun sa, malerezman, li p ap kapab jwenn benefis sa. Paske se lòt moun yo ki pral jwenn benefis sa, paske moun nan te retire kòb li. Right? Jis trè senp, right? Trè senp. Donk, mwen wè ke se yon bagay ki vrèman kapab itil anpil. E mwen wè ke, paske Bitcoin, kèlkeswa biznis ou ta vle fè a, jis panse premyèman, panse avèk Bitcoin. Ou pa bezwen konnen kèlkeswa biznis, kèlkeswa jan ou ta pasyone de yon bagay, kèlkeswa sa ou renmen, jis panse a Bitcoin. Se sa, konsèy sa m te ka ba ou. Paske enflasyon k ap vini an, l ap ravaje, l ap tèlman ravaje biznis. Anpil biznis p ap ka reziste, anpil biznis p ap ka siviv. Men sa vle di, se sa k fè ke ou ta vrèman vle panse avèk Bitcoin, ou kèlkeswa pa ke ou vle fè sou biznis ou. Pa bezwen konnen, ou bezwen kòmanse yon fanmi, panse a Bitcoin. Ou bezwen achte yon kay, panse a Bitcoin. Èske kay la vo plis ke Bitcoin? Bitcoin nan ka monte de apeprè 100% a 200% pa ane. Valè Bitcoin nan. Èske ou prefere pran kòb sa ou mete nan kay, oswa ou mete nan Bitcoin? Èske kay la ka monte 200%, 200% pa ane? Reflechi avan. Donk, avèk mo sa yo ke m ap kite w, ou kapab kopye modèl sa, ou gen dwa modifye modèl la, ou kreye biznis pa w nan sans, nan lòt sans. Men sèl bagay se ke onèt, ok, onèt nan tout sa w ap fè, ok, Bitcoin se yon sistèm onèt li ye, se yon sistèm transparan, keseswa tranzaksyon w fè nan Bitcoin nan, li transparan, li vizib a tout le monde kapab wè tranzaksyon w fè yo. Donk sa vle di jis be onèt, eskize m pou anglè a, eseye bat pou w toujou onèt nan sa w ap fè yo. Epi tou, si w pa onèt, m ap vin Ayiti, m ap jis, m ap mete w, m ap mete w, m ap retire w nan biznis. Ok, m ap jis vini, m ap kraze biznis ou an. E pa nan sans tou, m ap kraze biznis ou avèk zam. M ap jis vini, m ap kraze biznis ou an, m ap vin take over. Ok, so, anyway, konsa m ap kite nou, and m ap wè nou ankò. Se te Nixon.